Ayisyen parèy mwen k ap gade m la, siklòn k ap vin aswè a se yon siklòn serye l ye, se yon bagay serye l ye, pa pran l pou jwèt. Anpil moun pale de siklòn sa a kòmsi de rien n'était, kòmsi se te just lapli, se te just van. M gen enpresyon anpil moun pa enbi ke dega bagay sa a ka koze anndan peyi a. M ap di nou ke se yon bagay serye l ye, gen anpil prekosyon pou nou pran, moun ki ret bò rivyè, bò lanmè, moun ki rete bò etan, bò kote lak, e nan galèt, silvouplè, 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 evakye, evakye. Bagay k ap vin la a, se yon bagay anpil syantifik di ke yo pa janm wè pandan lontan. Se yon sijè serye l ye. Silvouplè, tout moun fè atansyon, pran prekosyon. Se yon bagay serye l ye. Pral gen anpil gwo van, anpil lapli, lanmè ap monte. Gwo dezas ka fèt nan peyi a. Silvouplè, Ayisyen parèy mwen, pran nouvèl sa a o serye. Ou menm k ap gad mesaj sa a, fè l pase. Mèsi, ke Bondye pwoteje nou.